Dosye depòtasyon nan peyi Dayiti, jodi an se 25 janvye 2022. Byenvini sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran. Ekskize mwen medam mesye si nou wè ke met yon sitwayen ki pa gen pantalon sou ekran, ok, yon sitwayen ki gen sèlman yon kanson. Men se pou m sèlman di nou yon bagay e fè nou wè yon remak ki parèt jis. Alò, na ekskize mwen. Avan m pral kite nou gade e tande videyo a. Lòt kote, vòl sa ou wè sou ekran w la, 25 janvye 2022, se vòl ki ap debake nan ayewopò Toussaint Louverture la. WAL 700, ki nan wout ki poko rive nan peyi Dayiti, men ki ap rive nan yon ti tan. Yè, genyen opòtinite kote kèk konpatriyòt ayisyen rantre kay Tonton Sam ki te nan prizon libere. Nou kontan. Lòt kote, anpil imigran ki pase sou fwontyè la pè ale nan randevou yo kòmkwa yo ta va panse yo ap depòte yo si tout fwa yo pa ta apwouve demand ke yo te fè lè yo t ap rantre sou fwontyè la. Medam, mesye, bagay la se pa konsa, fòk nou pridan pou nou pa fè erè ki pi grav, ok. Nou pral fè ti pale de sa. N ap raple w ke ou sou kanal tout imigran yo, Zen Imigran, kanal sa nou fè l pou ba w enfòmasyon sèlman, n ap envite w peze bouton abone avèk nou, pran klòch la mete li sou tout, epi san pèdi tan n ap rantre anndan manman enfòmasyon an. Medam, mesye, m pran yon ti nouvèl la, yon ti pwoblèm tou. Anpil moun Ayiti gen viza ki prèske ekspire, sa t ta prale Brezil, e sa te gen ti kanè Meksik, zanmi m yo, silvouplè, si ke ou gon viza e Brezil nan men w pa kite l ekspire fon fason kanmenm pou sove viza pase pa Sendomeng. M gen kèk biyè la ki nan bon pri k ap soulaje w nan plis 55 95 99 14 50 879 e pri biyè sa yo ap soulaje w ok li ap enpòtan e pou ke nou kapab kontakte mwen pou ke nou kapab kontakte mwen pou tout bagay soti klè n ap vwayaje san pwoblèm. An nou antre anndan enfòmasyon an jan ke m soti parèt avèk videyo sa, met videyo sa sou ekran ann tande medam mesye. Yo, avanse minòt la. Avanse minòt la. Mennen timoun mwen la. Lè m rele lapolis ayisyen kanpe la. Yo pa fè woy. Li ba kou. Oh, yo vini. Ey, ki kote yo ba w kou a menm? Videyo sa, jan ke ou menm w ap gade l la, sitwayen ap revandike paske yon ajan ba li yon kout pwen nan figi. Kòm dabitid, lè vòl depòtasyon pou evite ke mesye yo fè dezòd oubyen mesye dam yo fè dezòd, yo toujou menote yo. Yo menote yo nan pase menòt nan senti yo a tout men yo epi pye yo tou. Yo mete chèn yon fason pou evite yo kouri, yon fason pou evite ke yo fè dezòd anndan avyon an. N ap asiste ke malgre misye rive Ayiti, menòt la toujou nan men l. Poukisa? Misye di men 2 timoun li yo la. Se la m vle atire atansyon nou. Sa pwouve ke misye se wout lan l te pran. Li pa yon kriminèl. Li pa yon kriminèl, li pran wout la, li rive nan peyi li. Si tout lòt yo pa gen menòt, li menm poutèt kisa l gen menòt? Poutèt kisa li gen menòt la nan men li malgre ke li deja desann avyon l kite pis tou sa epi menòt toujou nan men l? Si se te yon kriminèl dènye nivo n ka di oke, se yon kriminèl dènye nivo. Se yon kriminèl wi yo oblije kenbe li la paske li prale nan penitansye nasyonal oubyen li pral reponn kesyon lajistis. Men misye pa t yon kriminèl dènye nivo. Li pa t yon moun tou ki te depòte ki pou al fon swit avèk lajistis peyi Dayiti. M panse moun yo ki pral chèche lavi, videyo sa enpòtan pafwa pou nou wè ki kalite tretman ke petèt ou pa pran, yon lòt pran. Lè w granmoun epi w wè yon ajan kanpe l frape w nan figi, epi lakay ou, fòs de lòd lakay ou, polis lakay ou, se sèlman gade y ap gade, yo pa ka fè anyen, yo pa di anyen. E ou pa gen dirijant pou di anyen, ou pa gen dirijant pou fè anyen. M panse kanmenm, antanke moun, ou p ap santi w byen. Pa gen kòman pou santi w byen reyèlman antanke moun. Jodi an, m ap di sa klè, E nou ka toujou pran chans nou. Men fò nou konnen ke se yon chans nou pran san pwoteksyon, san kouvèti. Nou pa gen anyen k ap pwoteje nou. Nou pa gen pèsonn moun k ap voye je sou nou. Nou pa gen moun k ap di anyen pou nou. Nou pran chans nou, nenpòt sa t rive nou, li rive nou. Yè, genyen plizyè konpatriyòt ki jwenn chans yo tou, yo relache yo. Yo relache moun sa yo pou ke yo kapab ale nan peyi Etazini. Alò, yo te deja nan peyi Etazini, men yo te nan prizon. Yo relache yo pou ke yo kapab ale lakay yo, ale jwenn fanmi yo. E se yon bon nouvèl, paske nou konnen gen anpil depòtasyon ki fèt, gen anpil, anpil depòtasyon ki fèt, men gen kèk grenn moun ki jwenn opòtinite ke nou menm nou arive konfime tou. Ou konprann, se zanmi ki te konn tande nou depi oparavan, e ki te konn tande nou, te konn pataje enfòmasyon nou yo, pataje videyo nou yo, epi zanmi an e di nou gen plizyè, plizyè, li menm li lage avèk plizyè, plizyè lòt konpatriyòt avèk li. Bon, kanmenm se yon bon nouvèl, sa pwouve ke malgre anpil moun retounen nan peyi Dayiti, men gen yon kantite tou ki jwenn yon ti ale mye, yon kantite ki jwenn yon ti ale mye, yon ti kè kontan. Men gen yon lòt pwoblèm. E jodi an, nou ka wè vwa mwen diferan, e pa fòt mwen, paske m pa twò byen an reyalite. E gen yon lòt pwoblèm tou avèk moun yo ki pase sou fwontyè la. Anpil moun ki pase sou fwontyè la pè ale nan randevou yo. Non, se pa, m pa vle nou konprann bagay yo mal koz nou tande anpil moun ap pale, y ap depòte moun ki te pase sou fwontyè, k ale reponn kesyon jij, depi yo pa pwouve. Non, se pa bagay yo pa fèt jan anpil moun ap di l la. M vle nou konprann. Lè ke ou soti lakay ou, ou ale nan yon peyi tyès, swa pou yon pwoblèm kèlkonk. Pwoblèm ki fè w pati an, se yon pwoblèm ki pa gen solisyon jeneralman lakay ou. Ou al chèche refij, swa pèsekisyon politik, swa banditism, swa ou gen nenpòt pwoblèm, mizè, povrete, ok, ou al chèche yon ale mye. Lè w rive, kisa w fè? Ou frape pòt la. Pòt la se nan fwontyè a ke l ye. Ajan yo ki sou fwontyè la tande w. Gen de moun yo tande, yo di non, ou menm ou pa nesesite refij. Yo pran w, yo mete w nan avyon, yo voye w retounen lakay ou. Oubyen yo ba w 48 èdtan, 72 èdtan, yo ba w yon kantite tan, oubyen yon mwa pou ke ou menm ou kapab kite teritwa. Sa pe arive tou, yo tou repouse w menm depi lè w nan pòt la, yo di w fè bak. Retounen kote w te pase w antre isi a, yo kapab di w sa. Men, pafwa tou, yo kapab tande w epi jij lan poko twò kapab di w reyèlman nou kapab asepte azil ou a a 100 pou 100, men kisa n ap fè? N ap libere w pou ke ou kapab ale jwenn paran w oubyen fanmi w nan vil kote w prale a. Yo make pou ou tèl dat pou tèl jij al tande w. Oubyen lè w rive w make, sa pral depan, pou ke w ale devan jij. Lè w prale, ou kapab mache avèk avoka w, m toujou konseye sa. Lè w rive pou evite tout erè. Paske gon diferans avèk premye fwa lè w rantre a, avèk nonb de tan ki se 1 an ke w genyen pou kapab fil pou azil la, kote ou menm w ap tann yon repons ki kapab pozitif oubyen negatif, ou gen 1 mwa apre 1 an sa ankò pou genyen yon replik ke ou menm ou kapab fè 1 mwa si tout fwa bagay yo ta tonbe negatif lè w al fil azil premye fwa, ok. Men pwoblèm nan lè ke ou fèt rantre e pou w fè swit avèk dosye w la, ou gen posibilite pou ke nan vil kote w ye a ou gen randevou pou yo tande w. Sa pe arive tou lè yo fin tande w jij lan poko satisfè ankò, li remake pou ou yon dezyèm randevou, yo remake yon twazyèm randevou, e sa pe arive nan premye, dezyèm nan ou bon, twazyèm nan ou bon, sa pe arive tou premye a yo pa twò fin konprann ou, yo di w ale nan dezyèm nan, yo di w non ou pa ka jwenn refij nan peyi Etazini paske bagay yo pa tèlman kòrèk. Men sa pa yon difikilte pou ke ou jwenn yon replik ankò pou yo tande w, paske ou menm ou ka wè reyèlman ou bezwen refij, men jij lan di ke ou menm ou pa bezwen refij. Ebyen, kesyon de azil, yon moun ka chèche azil, se yon moun ki kite yon teritwa done pou yon pwoblèm kèlkonk epi ki al chèche refij kay yon lòt peyi. Nan sans sa a, li vrèman enpòtan pou n konnen ke li pa gen anyen mal pou ke n al devan jij lan. Jij lan, se konvenk nou pral konvenk li reyèlman ke nou gon nesesite pou nou rete nan peyi Etazini. Reyèlman nou gon nesesite pou ke nou kapab viv nan peyi an. Men si toutfwa jij lan pa rive twò rantre nan dosye w la, li kapab di w ke ou pa apwouve. Sa se nan kad aseptasyon lè ou menm ou premye rantre sou fwontyè la. Ou kapab fil pou azil tou san pwoblèm. Si yo asepte w rete nan peyi an, lè sa w kapab fè swit avèk kèk lòt dokiman, tou depan de ki pwogram ki genyen, ki an vigè pou ou menm k antre nan peyi a. Menm jan nou konn anpil moun te jwi opòtinite tps, gen anpil moun ki te rantre nan 2021 an ki gen posiblite pou yo te jwenn tps la, genyen tou ki pa t kalifye pou li. Men, n ap wè se yon pwogram, nan moman w rantre a ka gen yon pwogram ki disponib pou ou, pou ede w, ou menm ou jwenn kat travay, swa yon pèmi de vwayaj, toutfwa ou gon yon kontraryete, ou konprann, yon nesesite, swa familyal, manman, papa t mouri, tou sa, oubyen yon bagay ki gen nesesite pou vwayaje. An efè, men lè w pral fil pou azil lan, se yon lòt aspè ke li ye, ou gen yon entèval 1 an pou fil pou azil, si toutfwa ou ta ba yon repons negatif oubyen pozitif, e aprè 1 mwa ou kapab fè yon replik tou, ok, pou ke ou kapab mande avèk imigrasyon fon wè nan dosye w la ankò. Men, kesyon rantre Etazini an, yo ba w randevou, sa pa gen okenn rapò a wè avèk si y ap tou depòte w, si yo p ap tou depòte w, si yo p ap apwouve azil ou, si yo p ap apwouve azil ou. Imedyatman w t antre, yo ba w randevou. Se pou yo fin wè egzakteman èske w merite refij ke ou menm w al mande a. Se enpòtan pou ke ou kapab ale nan randevou yo. Men si w pa ale nan randevou yo, m panse ke w ap konplike ka nan men w, w ap konplike bagay yo. Ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran rete la. N ap wè talè konsa pou yon lòt sòti. Tchaw tchaw. Waw ou vle toujou konekte yon fason pou kapab toujou jwenn videyo nou yo pran telefòn ou kounya oubyen konpitè ou tape zen imigran peze ti pous lan ou wè ki devan lan ki se like la epi gwo bouton wouj lan ki se bouton abone a peze li epi pran klòch la mete li sou tout ann antre nan enfòmasyon.